Kòm nou konnen l deja, e nou nan twazyèm sware kote ke pastè Grégory Toussaint, Bishop la ki gen legliz ofisyèl li nan Miami, li prezan nan Brezil pou twa sware, twa sware k ap fèt nan okazyon, dizon, Batay de Vètyè, piske nou konnen l dimanch maten 19 novanm lan, donk prèch lan li te baze, kilt lan li te baze sou sikonstans Batay de Vètyè, kote ke Bishop Grégory Toussaint li menm, ou menm ki pa t gen chans swiv prèch sa, ou kapab reswiv li sou chanèl sa, sou paj sa. Donk, kote ke nou te an dirèk, kote ke li t ap pale de kòman yon nasyon kreye, ok? Li te pran anpil egzanp pou montre kòman Bondye li menm li kreye nasyon yo. W ap gen chans medite anpil nan prèch sa. Sa ki enterese nou, se dènyè sware a, kote ke nou remake legliz lan li ranpli ak moun. Definitivman, genyen plis moun ki reponn prezan nan aktivite sa a. Donk, pou ke yo kapab patisipe, nou konnen aswè a, se yon moman espesyal kote ke, an plis de prèch lan, pastè a va genyen pou li priye pou tout moun ki prezan, espesyalman Ayisyen, kote ke l ap genyen gerizon l ap fè tou, ok, nou konnen li se yon pastè, yon bishop ki trè onksyone, donk Bondye itilize l pa mwayen pa li, donk li pral fè afè de gerizon, li pral priye an favè de moun ki malad, ou konprann, k ap konfwonte pwoblèm aswè a. Ann swiv kòman aktivite a li menm ap dewoule. Meu amigo, amém? Já avisado, as pessoas que estão acompanhando os pastores podem ficar de pé para dar uma saudade para ele. Mentnan, se apre, se prezantasyon k ap fèt, legliz ki reprezante yo, gen legliz ki sòti Navegantes, Curitiba, Itajaí, nan diferan rejyon nan Brezil la. Um abraço muito forte. Mas você vai ficar de pé de novo. Depois eu apresentei tudo. Vai falar alguma coisa aí em um minuto. E pastor Mackenzie, da Igreja Evangélica. As pessoas que acompanham o pastor, pode ficar de pé também. Ninguém que estava junto com ele, que podia aplaudir Jesus. Aleluia. Obrigado. E o pastor João Felipe, Assembleia da Comunidade Haitiana em Florianópolis. Aê, um abraço muito forte. Ninguém acompanha ele, pode ficar de pé também. Algumas pessoas que estão junto com ele. Só uma? Ah, tá aí. Pode aplaudir Jesus. Aleluia. Glória a Deus. E o pastor Pierre Jordani, tá aí nesse lugar. Um abraço muito forte. Glória a Deus. E o pastor Jossoni, da igreja A Santidade Itajaí, não tá aí ainda? Não tá chegando. E as pessoas da igreja da Santidade Itajaí, tá aí ainda? Tá aí? Vwala, madam, mesye, se prezantasyon kèk pastè ayisyen ki genyen nan rejyon an, ki prezan nan aktivite aswè a, k ap fèt. E, gente, os pastores são muitos aqui nesse lugar, glória a Deus. Pastor haitiano cheio de Espírito Santo de Deus, amém? Mas o outro pastor é Johnny, o pastor Johnny, da Igreja Batista Nova Jerusalém, um abraço aí, botar um sinal. Beleza. Alguns pastores aqui nesse lugar, alguns. Obrigado. Algum mais? Não tem mais. Só isso. Ah, mais pastor ainda. Esqueci o nome desse pastor. Você pode aplaudir Jesus? Deus te abençoe. E agora, para entregar o microfone agora, vou me apresentar também, né? Eu sou o pastor Felipe. Eu sempre disse assim, pastor Felipe não é pastor de uma igreja. Pastor Felipe é um pastor do povo. Povo geral. Glória a Deus. O pastor Felipe da Igreja Batista Getsemane, em Sinop, Mato Grosso. Quem conhece Sinop, Mato Grosso, aqui nesse lugar? É muito longe aí, mas a gente tá aqui pra comemorar junto. Um abraço muito forte, Deus te abençoe. Muito obrigado mesmo. Pode aplaudir Jesus. Jan n kab remake l, gen plis Ayisyen ki reponn prezan nan asanble a aswè a, kontrèman ak jounen ou ankò sware yè a. Ok, te gen plis Brezilyen, jodi a nou remake genyen plis Ayisyen. Ok, gen majorite moun nan sal la, pou m pa di 90 pousan moun ki nan sal la se Ayisyen. Ok, nan asanble a. Se Ayisyen, m ka wè 1, 2, 3, 4, m ka konte Brezilyen ki prezan la sou dwèt, daprè mwen menm. Ok. Moman adorasyon l ap kontinye, epi toutswit aprè, se pral Bishop Gregory Toussaint ki pral li menm antre pou ke li preche la parole de Dieu, epi fè moman de gerizon, moman kote l pral priye pou moun ki gen yon pwoblèm kèlkonk y ap konfwonte, espesyalman moun ki malad. Sa m ap fè nou remake, menm si nou wè Brezilyen, Brezilyèn yo ap chante konsa, pa okipe nou, ok? Pa okipe nou, se pa chan kreyòl la yo konnen. Melodi a se menm bagay la di, ok? Lefètke melodi a se menm bagay la, yo chante l nan lang pa yo, ok? Gen anpil chan ki sanble, ki vle di menm bagay, gen menm melodi isit. Donk, yo menm yo chante l nan lang pa yo, epi Ayisyen chante l nan lang kreyòl. Ok? Nou kapab remake la, Bishop Gregory Toussaint li rive, li rive. Ok, kote ke toutswit la, l pral pran lapawòl pou ke li kapab preche pawòl de Dye. Se konsa toujou fèt. Vwala, madanm Bishop la. Bishop la ap chache yon byen espas sou jenou li pou l kapab lapriyè pou Bondye avan menm ke li kòmanse pran lapawòl. Aquí no es prohibido gritar aleluya. Aquí no es prohibido gritar gloria a Dios. Quiero primero, ¿dónde está la hermana Rosy? La hermana Rosy que tradujo al pastor de inglés a portugués. Vamos a dar un fuerte aplauso a nuestra hermana Rosy, que fue una bênção. Mas hoje vamos a Teu filho, isso eu quero. Pai, tu já tens colocado uma palavra no coração dele. Que esta palavra possa encontrar.